Ou se tout timoun ou te di ou te ye. Lage m. Lage m madanm. Tout bagay ou sot di m yo, tout bagay ou sot di m yo, kounye w ap di m konsa w ap rele. Sa w gen w ap rele a? Hein? Ou wè sa, ou wè sa l fè m? M ap kontre avè l, m ap kontre avè l. M ap siye figi m, m ap prale. M ap kontre avè l kanmenm. M ap rasanble medam yo pou m kontre avè l epi pou m ba l yon chay baton. Y ap pale, y ap pale l pou bouzen epi kounye a l ap vin bat mwen. M ap al lakay mwen, kalòt sa l ap peye m li kanmenm. Gen frè. Poze, poze. Gen papa. Ah, men ou konnen, nèg nan ti aktivite, bagay sa yo, nou pa fòseman gen tan men. Ah, kisa w fè de nouvo menm? San bagay yo pa bon. Sa k pase? Kòman ou di chita? Ou oblije chita? Manm mwen kraze men. Manm kraze tou, sa k pase? Monchè ban m di w. M nan premye, m nan nenpòt 3 a 4 mwa. Depi, ou konn Fèno wi. Enhen, m rekonèt Fèno. Ou konn Fèno? Monchè m nan nenpòt 4 mwa. Depi Fèno rele m, l ap pale ansanm avè m, li di m, siveye madanm. Ah, kòman siveye madanm? Ah, ou konn fanm menn. Manzè sanble fè pèlen sou mwen, papa. Ou pa di ou konn fanm, si w di w konn fanm, sa gen tout ki ladan l. Monchè, Monchè, ou wè nasyon sa a menn? Ou wè nasyon sa a? Ou te mèt pote l nan tèt. Dayè ou wè madanm mwen prèske pa manke anyen. Ou te mèt pote l nan tèt. Ou te mèt pote l, ou te mèt ba li avyon, ou te mèt ba l machin. M ap pase w la menn, la m ap pale avè w. Ou te mèt ba l machin. Lè pou l fè sa k pa bon an, l ap ni fè l. Patizan m, misye rele m, l ap pale ansanm avè m, li di m ke madanm mwen ap twonpe m. M pa t janm panse se te madanm mwen ki te ka fè yon bagay konsa. Men tande. Men, alò, kite m fin eksplike w. Tout sa misye di m, m di monchè m p ap kwè san m pa wè yon prèv. Misye di m pa gen pwoblèm, m ap fè w wè prèv. Ebyen, men, li pran videyo moun yo menm. Voye videyo a ban mwen. Li montre m kote moun yo ap twonpe, ap jwe, bo, fè ti jwèt, bay. Men, m vrèman santi m dezole. M pa dezole, m pa dezole pou lòt bagay non, men si madanm mwen te nan yon nesesite, sa pa ta anyen. Men l pa nesesite menm. Waw! Kèt, men nan ki, ok, kisa ou chwazi pou fè menm nan moman sa? Paske m santi w nan yon moman difisil la. Ou konprann bagay, si te mwen m ki te nan plas ou, m gentan wè tout, m gentan wè jan bagay yo ye, ou wè sa m di w lan. Ki desizyon la pou le moman la? Kisa w vle fè menm? Paske w di m 4 mwa m kraze, kòman sa ye menm? Monchè, si m te sou kont tèt mwen, depi menm kote a m konn tout sa m t ap fè. Men gen bagay, nou menm nou pa ka fè anyen pou tèt nou, pito nou kite Bondye aji pou nou. Ok, ou vrèman di bèl pawòl wi. Men an de mo sa m t ap di w tou, wè sa ke ou gen nan men w ou pa konn kisa ou pral jwenn demen. Paske yo konn di w konn kouri pou lapli epi w al tonbe nan basen dlo. Mwen sa m te kapab di w, rejwenn madanm ou nan yon fason, pale avè l, petèt nèg yo, nèg yo yo menm yo yon ti jan marjinèl deyò a, petèt ou pa konn se pa tèt madanm nan yo vire. Si toutfwa an kòmansman li pa t konn fè l konsa. Talè, talè, talè. Ou vle di m pou m apiye salte sa k sou tèt la? Non, ou pa ka apiye l non, w ap blame l, w ap ba l yon pinisyon. Blame l apre sa. Men, piske marye, se marye ou marye, epi tou, bon, moun nan voye yon videyo kote moun ye, kote y ap fè jwèt, men yo pa t vrèman bare l, se kote ke l te nan yon bagay ki fò, tou sa, m panse ke ou ka yon ti jan plis gade, swiv toujou pou wè kòman sa ye. Paske twòp tan sa ka rive kèk ti lago yo t ap fè bagay sa yo. Sa k fè lago, ti lago ap jwe prèske bouch nan bouch. Sa e jwèt moun fè avèk mari w, mennaj ou byen monchè. Wi, m konprann sa, m konprann sa. Antouka, men pa, pa, pa. Ban m ale men. Pa gen pwoblèm, gade, kenbe w vrèman. Kenbe w frè. Pa gen pwoblèm. Pa fè m pa janm tande frè a, mesye. N ap pale. Men pa gen pwoblèm non frè. Ok, tchaw. Sa pa pwent konsa. Pou madan Lagè jwenn mwen pou l kalòte m avèk kalòt konsa, enben m ap mare konplo pou li, m ap rive sou li an granmoun. Oh! Sa w gen? Kijan w machwè w ye la? Ou sanble yon moun ki gen malodan, pitit. Sanble avè yon moun ki gen malodan? Pitit, konnen w pa konn kisa m sot pran la a, ou di m sanble avè yon moun ki gen malodan? Kòman sa w sot pran la a? Lopital m pral gade si yon moun a lage m anlè a. Mwen m konnen m frekan, m te vle frekan avè w mesye, men e pa jan w ye a. Ou menm pou jan w frekan, ou wè m frekan pase w? Ban m pale w. Ou antre nan pawòl ki pa regade w anpil. M pa antre nan pawòl ki pa regade m. Mwen pale verite. Ou pa konn madan Lagè? L al twonpe Lagè. M al di, m al fè moral li. Pou m di l poukisa l ap twonpe mari l pou tout sa mari l fè pou li. Se pa de kalòt madanm sa pa ban mwen pitit. M tèlman sezi madanm nan manke rache figi m avè kalòt wi. Haan li tèlman rache figi w avèk kalòt, ou pa dwe antre nan relasyon moun konsa, Ey pitit, antouka, bagay sa wap di la kite. Deyò m vin deyò pou nou fè konplo pou n al bat madan Lagè. Deyè m? Pou pran lòt. E pa manman ti medam yo? Haan ou tap ri m pitit, m pap fè yon pa paske m deja zanmi a ti medam yo, m pap gate amitye m avè yo poutèt manman yo a papa yo. Manman yo a papa yo ki kite. Sa pa regade m. Dayè m pa m pa apre de jodi pa konnen m pou zanmi. Ok m tou kase zanmi avèw. Se te sa m tou kase zanmi avèw. Epi m ale. Apre jodi lè w wè m sou wout mwen pa pale avèw. M pa nan bagay sa yo al fè l pou kò w. Babay. Bonswa, kòman w ye? Oh! Sa l ye la? Ki lè bagay de demwazèl li ye? Tout timoun kounye a tounen granmoun. Gad mesye. Salye timoun nan l pa ka reponn. Li pa konn ki enfòmasyon w t ap mande. E pa menm ki zanmi ti medam mwen yo? Wi, se mwen. Ah byen, ok. Èske w wè yo lekòl la? M wè yo, wi. Èske w pa wè kòmsi yon ti jan tris, kèlkonk, tankou yo gen yon bagay ap pase? Yo pa di mwen, m pa wè yo tris. Ah ok, paske m ap rele yo, mwen pa ka jwenn yo. Ou gen yon pwoblèm avè yo, w ap rele yo pa ka jwenn yo. Se manman yo, ou toujou dwe lakay ou avèk yo. Bon, ou konnen, akòz travay epi gen yon ti pwoblèm m ap jere, sa fè mwen gen kèk jou. Pa vin di sa la, wè. Travay pa ka pa ba w tan pou wè pitit ou, tande. Bon, ou konnen kòman sitiyasyon yo ye. E nou nan yon peyi lavi chè, fòk mwen travay. Mwen menm, papa m travay. Mwen menm, manman m travay, sa vle di, yo toujou nan kay la. Menm ke yo ta travay lajounen, yo lannuit. Menm ke yo ta travay lannuit, yo lajounen. Bon, lè m rive lakay. Yon moun pa ka fè tout tan w ap travay. Bon, m ka konprann. Lè m rive, ou konnen, mwen fòk yo leve bonè pou y al lekòl. Mwen jwenn yo ki t ap dòmi. M oblije pa leve yo. Ou konn kòman bagay yo ye. Mwen panse si w nan sitiyasyon m, si w nan sitiyasyon m w ap konprann. Tande, mwen menm ki deyò kounye a se mwen menm w ap vin mande si yo bwi, si yo manje, se yo k bo. Sa vle di se yo k manman yo. Menm ke yo t ap dòmi, mwen leve yo. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap eseye fè sa. Dakò? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò, se te yon plezi. Dakò, bye. Gade mizè ke l te pase pou Betty. Kounye a, li fin twonpe mari l, kounye a l ap vin mande m pou timoun yo mete l deyò nan kay la. Konnen l pa konnen, kòm m pa nan afè yo, gade. Oh, sa k ap fèt la papa? Kòman bagay yo ye? Pa wè non men. Ebyen ou konnen, nou la, nou poze, nou silans, nou pa tande w menn. Monchè nèg la, nèg la menn, ou konnen. Mizè yon nèg se pou tout nèg. Wi. M gen yon frè m ki nan yon sitiyasyon la. Bon m santi m vrèman ap panse tou, m ap kalkile paske tout sa w wè ki bon nèg li ka rive. Menm mwen li ka rive w, li ka rive m. An palan de sa w t ap esplike m nan, m pa t menm, m te menm pa kwè. Men se lè w te vin arive montre m yon videyo m te vin kwè. Kot bagay la vin pi tris, mèt afè a menm ki vin esplike m kounye a. Non sèlman mèt afè a ap esplike m, li pa konnen si m konn dosye a. An palan de mèt afè, kiyès nan? Lagè! Ah, ok, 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 mesye Lagè, mesye Lagè. Madanm li k ap twonpe l la menm. Men mwen menm sa vrèman fè m mal, sa vrèman fè m mal. Paske mwen menm si m te nan plas li, so, m t ap santi bagay yo vrèman. Imajine w, lè w nan sitiyasyon sa, ou pa ka manje, anyen pa gou nan bouch ou. Epi ou ta fè ide pou kite l, ou wè sa ou kite, ou pa konn sa ou pral jwenn. Men zanmi pa mwen, zanmi pa m, sèlman depi ou wè yon moun ap esplike w yon bagay, ba w prèv, depi moun nan ba w prèv, ou pa bezwen konnen se manti moun nan fè, paske se poutèt sa mwen menm lè m ap fè yon bagay, m fè bagay mwen e pou l mache dwat, ou konprann? Se poutèt sa m te fè videyo moun yo, pandansetan m fè videyo yo, mwen moutre mesye lagè pou l ka kwè de mwen menm, paske menm Bib la di konnya malè a lòm ki kwè an lòm, m ka pale ansanm avèk li, li pa kwè. Men, m moutre l videyo tout moun yo, kòman moun yo ap fè ti jwèt yo. Kounye a, m ba li pou l wè, menm pwòp jou sa a menm tou m te rele l. M te di l konsa, si l te sou machin, li di non a pye l te ye, m pa konnen. Lè l te rive lakay la, si l te gentan wè madanm li ki te rive jou sa a, m pa konnen. Monchè, sèl sa m ap di w, piga w janm di misye si w te di m sa non menn. Paske ou konnen nou byen anpil. E l pa janm konn sitiyasyon an. Mwen menm ki ta sipoze di l sa anvan, m pa t janm di l sa. Ah monchè, ou egzajere, men nou pa di mesye lagè sa. Non, ou konnen, so, nèg la, li renmen madanm li. Non, ah monchè, zanmi pa w la, pwòp bon zanmi w, ou pa t di l sa, mwen, m pa t ka pa di mesye lagè. Mesye lagè bon nèg wi frè m. Ou menm ou gen prèv, mwen m pa gen prèv. Wi, men m te moutre w si w te vle, m konnen m t ap voye w ba w menm pou w te ka moutre l tou. Men monchè, ou fè erè monchè. Pwòp zanmi pa w la menm, pwòp nèg pa w la, ou pa t janm di l sa. Non, bon, kòm etan done sa esansyèl la, l gentan konnen. Konprann, li konnen. Wi, men kounye a, si l konnen w te konnen, l ap kache w, ap di w se jan w se zanmi k ap trayi l. Se sa, men e sa fè m pa ta renmen konnen si l konnen m te gentan konn bagay la, paske l mete m chita l ap esplike m, e m te gentan konn bagay la pi fen pase l. Èske w konprann? Ay, ay, bagay la, ou konprann? Monchè, bagay la egzajere zanmi pa m. Se ke, monchè, w ap chèche yon fason kanmenm, ou pral kontre mesye lagè. W ap esplike li kòman bagay la, w ap di bagay la, e pa ou menm ki te konnen, se mwen menm ki te konnen, piske m konnen, m esplike w, ou menm, ou potko vin al di l sa, ou te vle prèv, e m te ba w prèv, ou ka al kote l. Non, m pa bezwen al kote l ankò, paske li gentan konnen, ou konprann, li gentan konnen, so, sèlman, just nou bezwen, m pa vle pou l konnen ke m te gentan konnen, paske li gentan konnen tout bagay, sèlman gen de ti aksan m ka fè l wè, paske m konnen m te gentan konn tout bagay yo. Ok, ok, ok. E pa yon pwoblèm non. Enben, ok, frè pa m. M ap monte la, m pral kote yon nèg. Enben, pa gen pwoblèm non. Ok, zanmi pa m. Hey, pa. Hey, ou wè depi tan nou ap pale a la, moun sa k ap desann nan la, madan lage, men l ap desann. Ou wè li? Genlè si menm. Li menm menm. Mwen papa, m p ap kite moun sa kontre avè m non. Ale, ale. Si l konnen se mwen ki bay tout pwoblèm bay sa yo. M mele tande frè m. Enben ok, baz, pa gen pwoblèm. M p ap kite l jwenn mwen. Apa m tande l di konsa li p ap kite m kontre avè l. Li p ap kite m wè l epi l di l vire do l ale. Ah, kounya m konprann. Kounya m ap mete m simen m atò. Pa gen pwoblèm non. Epi ki voye l bay mari m epi kounya ap mete m nan tout bagay sa yo. M gen konbyen semèn nan lari, si se pa yon bon zanmi m te genyen, m pa t avèk yon sèl rad gason. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap rankontre avè w yon lòt jou. Bonswa madanm. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm wi. Bon, pou la premye fwa nou rankontre, so, m wè w byen tris, sa w genyen? Non, m pa gen anyen. Ou konnen nan lavi sa moun pa ka dan deyò tout jounen. Non, men pandan m ap moute a la, m wè w ap pale pou kont ou, epi m santi w pa nòmal menm. Sa k fè m kanpe w, m pale ansanm avè w, paske ou konnen byen a lage anpil, epi m rekonèt ke w se madanm li, m oblije abòde w nan sans sa. Ok. A di w konn li se bon patnè pa m. Wi, apa w sezi, sa w gen? Non, m pa t konnen se te zanmi w. Non, non. E zanmi m, ou konnen yon bon moun li ye sou katye an. So, kòman sa ye? Paske, avan yè, m tande yon moun ap pale. Petèt ou konn lagè pa gen de madanm. Men m tande y ap di madanm li nan yon sitiyasyon kòmsi m pa ka fin konprann. So, m ta renmen pou ta yon ti eksplike paske gade yon moun ap karese. Petèt sa y ap di yo, petèt sa y ap di yo. Di m non, kòman sa ye menm? Kòman vi an ye? Kòman sitiyasyon ye ou menm avèk mari w menm? Paske m konnen se yon kretyèn, mari w se yon evanjelik. Di m non kòman sa ye menm? Bon, tout bagay anfòm. Tout bagay anfòm? M ta swete sa, men genlè pa bò kote mari w yo pa twò anfòm non pou fason m wè l. E wi. E ou menm fason m wè w nan lari a tou, sa sanble bagay yo pa tèlman nòmal lakay la. Bon, ou konn kòman peyi an ye kounya. Fò w ap panse a bil, fò w ap panse avèk tout bagay. E pafwa bil yo gen dwa rive pou w pa wè kòb nan ti kòb w ap touche nan travay la, li pa bay pou peye bil yo. Fòk ou oblije ap panse avè lavi a. M ka eseye konprann, m ka eseye konprann sa. Men nan. Nan lavi, depi yo de moun ap viv ansanm, depi gen lanmou, menm ke pa t gen lajan, n ap toujou byen viv. Souri ap toujou nan vizaj nou. Èske w konprann? So, gen yon bagay m vrèman ap tande, m pa t janm vle kanpe m te di w sa. M vle di w sa. Paske si toutfwa m pa di w sa, e moun k ap reflechi ap tèt pa m. Paske, lè m ap gade tanperaman w, m si ke ou wè m lè w pa adap mwen, pa gen pwoblèm. Men yo di m ke gon granmoun bò lakay la, yo di m ansanm avè l. So, m di konsa, moun nan ap di m sa, men pito m te ta jwenn ou pito, paske lagè vrèman nan pwoblèm. M pa konnen si l konnen, si l pa konnen. So, yo di m, ti granmoun nan ou ansanm avè l. M ta renmen konnen si se vre, paske lè m ap gade w sou katye a depi byen lontan, m wè nou, malgre m pa t konn pale avè w, men m m te toujou pale avè l. E m pa t janm met nan tèt mwen, m pa met nan tèt mwen ke ou konsa, menm si ke yon jou mwen menm pou m abòde, pou m abòde w, jis pou m kapab mande w, konprann? Èske se reyalite sa m tande a? Paske sa moun di ansanm avèk sa mèt bagay la di an, yo pa menm. Ou wè sa m di w la? Jis m ta renmen konn si se vre. Paske misye twò bon pou mwen. Ou wè sa m di w la? Paske pwoblèm yon moun se pwoblèm mwen. Sa w di a wi. Kòm se pa yon moun mwen pran labitid pou m di avèk li. Se sa k fè mwen jis pa esplike w anyen de koze se zanmi mari mwen. Se jis yon videyo yo montre l. Tout moun ka kanpe ap pale avè yon moun, kenbe l dèyè do moun, gaye l. Nou konn koutim nou menm Ayisyen. Al nan pòt pa mari w, al ap pale ansanm avè l, ou kenbe men ansanm avè l. Se jis sa, men se pa yon bagay ki enpòtan. Men pa gen plis bagay. Lè yo voye videyo a ba li an, bon, li montre m li, m t ap rele l pou nou pale ansanm, pou n antann nou, pou m kapab esplike l se pa anyen egzajere, men. M ka konprann, m ka konprann. Men di m non, èske nou pa, sèlman ti men an nou te kenbe, nou pa t rive pi lwen ke sa ankò? Sèlman sa. Ok. Ok, pa gen pwoblèm. M ap resevwa w. M pa konn jan bagay la kòmanse la. Men dakò. So, pase bòn sware, ay pran solèy li aprè. Dakò? Dakò, pa gen pwoblèm. Ala madanm koken mesye! Oh! Ah! Ala madanm koken mesye! Oh! Pou dezyèm ap gad videyo a, y ap bo, y ap sesi sela, epi kounya la menm li di m sèlman ti men yo te kenbe. M oblije kite l ale. Gen de bagay m t ap di l, m oblije pa ka di l. Paske si ke manzè ka di m sèlman ti men yo te kenbe pou de je m ap gade videyo a, m pa ka kontinye nan. Dezole. M vin kontre a madanm sa ankò.